Gen moun ki panse ke Pyè te mache sou dlo a paske Jezi te senpleman di l. Pyè te mache sou dlo a, se pa paske senpleman Jezi te di l mache. Paske si senpleman, tande m byen sa m ap di w la, mon frè, ma sè, si se akoz ke Jezi te di l pou l te mache sou dlo a ke l te mache, M ap di w konsa ke menm si te gen van, te gen tanpèt, Pyè pa t ap anfonse. Se ke Pyè te mache espirityèlman, m ap di w ke Pyè de komen akò avèk Jezi. Pyè te arive mache. Pyè di, Senyè, sa w di a mwen kwè l. E Jezi menm, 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 menm di, bon, si w kwè li, se ke obteni l. E Pyè te fè yon ak de fwa, l depoze pye l sou dlo a. Pyè de komen akò avèk Jezi, l kòmanse mache. Se ke ou menm ane sa a, de komen akò avèk Jezi, ou pral mete w an akò avèk lesyèl. Bondye di w yon bagay, dyab la di w yon lòt. Se sa k te rive Pyè. Bon, Jezi di l konsa, ou ka mache sou dlo a, li fin kwè. Epi otomatikman tanpèt frape, bow! Epi l pèdi fwa li. Donk akò ke l te gen avèk Jezi a, l brize. M pa konn si gen yon moun ki gen fwa jodi a pou l resevwa gerizon l. M pa konn si w gen fwa pou w resevwa benediksyon w. M pa konn si w gen fwa pou w resevwa tout sa w te sipoze genyen nan lavi w ane sa a. Paske Jésus a tout accompli pour toi à la croix. Oh my God! M pa konn si m ap preche levanjil la. M pa konn si nou vle m kontinye preche levanjil la paske m pa feel nou. M pa feel nou, m pa feel nou.